M pa t di w depi m te fè it, pa gen fanm m pa t ap moute. Wè la, wè la, sa e foto Rutshelle. Wè, wè, sa e Rutshelle. M pral moutre w. Wè, wè Rutshelle. Sa e Rutshelle. A e toutouni l nan lakou m la. Wè sa, sa e Bedjine. Ou konn moun sa yo, Bedjine Kadilak wi menn. A bon gwo sou yo wi menn. Oh, wè, wè la, e sou kabann mwen l ye menn, tout bagay menn. A vle di, kounya e sèl moun m rete la e Danola, moun sa yo bay. Apre sa tout lòt yo m pase yo wi menn. Tout lòt yo. Mesye, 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 mesye! Mesye! E pa nou kanpe la e blag n ap bay mesye. Nou pa tande sa k gen devan an? Oh! Nou pa ta wè m ap kouri konsa? Mesye, pou jis kounya m bouke. Mesye, pandan. Kanpe esplike nou, nou pale mesye, mesye, kanpe esplike nou. Mesye, sa k fèt la, e? W ap ti pyè menm. Ki ti pyè? Wi, wi, m konnen. Mesye, pandan m ap vin la, on trelè pase sou ti pyè menn, li kraze misye fè farin. Kraze, kraze w konnen an, wi menn. Woy, misye mouri. M di w, m di w on trelè kraze nèg la, w di m si misye mouri menn. Trelè a kraze misye baz. Ou konn nèg sa yo bandi depi lontan menn. Ou ap tande sa m ap di w la menn. Yo, bagay serye menn. Ti Pyè nèke leve baz. Li pran trelè a, li chavire l. Li kraze l fè farin tou baz. Nèg sa yo pa konn kite kou non baz. Ay misye menm lè mouri l bandi menn. Nèg sa yo pa nan rans baz. Nèg sa yo pa nan rans frè m. Yo men, ou konn sa k fè m kwè w? Sa k fè w kwè m? Sa w konnen k pase m? Yè swa m ap dòmi baz. Gon marenn k vini pou l mòde m. M fè l on tap baz. Marenn nan fè m 4 kout pwen baz. Si m pa konn boule m mouri. Woy, gade on wilengcheng. Marenn sa t ap tye misye menn. Mesye, ou konn sa k dwòl? Bon m di nou sa k rive m avantyè. Anben mesye, mizè sa nou ap pase. Ale bon mesye, yo, yo. M ap tann on fanm. Ou konn ti grimèl la wi. Ti grimèl gwo bouda. M ap tann manzè lakay la pou m mal pase l baz. M pran on bikoul pou m pran on bann. Lè manzè resi vini an menm bra m sou li baz.